Anviwon 60 a 70 pousan nèg k ap poze kesyon nan kòmantè yo plis baze sou kijan pou kòmanse konvèsasyon a yon ti fanm, ki bèl pawòl pou di l pou fè l fou pou ou, sesi sela baay. Yow! Jodi an la m vin a yon videyo konplè sou sa menn, sou kijan pou kòmanse konvèsasyon a yon ti fanm baz. Anpran bèl pawòl pou di ti fanm sa pou vire lòlòj li menn, pou krake lespri l menn. What e sesi whatever ti fanm li te ye a baz, m garanti w menn, ou wè l pa mache. Ou mèt konnen ti fanm sa li kreye dans le sens inverse. Ok menn. Lè mesye m ap di n pran kaye n ak kreyon n epi pran san n gad videyo a jiska lafen pou n pa rate anyen nan sa m pral di la yo menn. Epi san pale anpil nou konn sa l ye deja mesye depi n gen kesyon se kontinye poste nan kòmantè yo m ap reponn nou chak youn apre lòt baz si n gen bagay nou vle di m DM mwen sou Instagram epi ann ale byen rapid mesye. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la menn. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout pou YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo menn. Ou fè l? Ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok ann avanse. Ti mesye, gon bagay ki trè enpòtan m vle n konnen menn, sè ke lè m ba nou teknik yo m pa vle pou n pran yo kòm kwa se yon nèg ki vin jwe yon wòl sou fanm nan menn non. Si se konsa li ye l pap an avantaj nou mesye pou m klè ansanm avè nou. Fòk mwen ba nou eleman de baz yo dabò, konprann, fòmil de baz yo, jis pou n ka parèt natirèl nan sa k ap fèt la. E lòske n parèt natirèl, sa ap ede nou a jwenn rezilta ke nou bezwen an menn. Men otomatikman ke se wòl nou vin jwe, m p ap ba n manti menn. Yow, lè sa n p ap parèt natirèl nan sa k ap fèt la, e nan yon sitiyasyon konsa baz, rezilta ke w bezwen an l ap difisil pou w jwenn li, paske gen diferans antre fòmil avèk aplikasyon. Si se aplikasyon w vin fè san ke w pa gen yon fòmil de baz menn, m p ap ba w manti, teyori a konte anpil baz. Premye bagay m vle w konnen se ke lè w pral ekri yon ti fanm menn, ou pa bezwen pè ti fanm nan, whatever ti fanm li te ye a, keseswa se premyè fwa w t ap ekri l, oubyen se nan yon lòt moman w t ap ekri l, pe enpòt lè w t ap ekri l la baz, oubyen w te abitye pale ansanm avè l deja menn, yow, depi w ap ekri ti fanm nan se pa pè ekri l, pa pè di l yon seri de bagay ki montre ke w lib, ou pa sipoze parèt mare nan sa w ap di yo baz, se just ekri ti fanm nan alèz, epi w pa bezwen ap enkyete pou pral di ki repons li pral ba ou, repons li pral ba ou a bagay konsa pa konsène w, sa se nan li menm, pe enpòt repons li ba w la sa se biznis pa l, ou wè sa m di w la wi menn. E sa ke m vle w konnen ankò baz se ke ou pa sipoze parèt yon nèg ti kè pou w ap parèt tankou ti pantan fanm, anvan ou ekri fanm nan la l poko reponn mesaj ou gentan enkyete, w ap bay tèt ou pwoblèm kòmkwa se wè l pa wè mesaj ou, non baz, li wè mesaj la menn, pe enpòt jan se just tann li reponn ou menn, ou pa gen pou pral ekri l yon dezyèm mesaj san l poko reponn baz, ok menn, mantalite pou gen nan sans lan se just ekri ti fanm nan si l vle reponn li reponn, si l pa vle tou sa e biznis pa l baz. Ann pase a premye pawòl la byen rapid menn. Ann di ke se yon ti fanm ou te pran nimewo l oubyen ou te konn pale avè l deja oubyen ou fèk ap pale avè l, ou ka just di l yon bagay konsa. Kèt, fò w goumen pou medam yo nan zòn nan pa fè maji pou ou wi ok. Just voye mesaj la bay manzè konsa, tann li reponn ou baz. Ok menn, se si ke manzè pral di w yon bagay kèlkonk menn, m pa bezwen konn sa l pral di w la. Men se sa w bezwen di yo ki pi enpòtan baz. Ou ka just di l. Yeah, m serye koz gwo pouvwa sa w gen an yo pa genyen l. Ou konnen lèzòm toujou jalou de sa yon moun posede. Epi voye mesaj la konsa ba li baz, se si ke l pral di w e vre sa k fè sa oubyen kòman sa oubyen li pral mande w detay. Konprann menn? Epi ou menm ou ka just di l. Yeah, koz depi lè m fin gen nimewo w la, menm ti sè m nan m ap rele non w m site tèlman w ap sakaje lespri m. Yow, ap on mesaj konsa baz. Ti fanm nan pral santi ke li gon enpak li fè sou ou man. E lap jije ke ou son nèg ki cool, ou son nèg ki alèz, ou son nèg ki pa mare man, ou alèz nan po w baz. Sa ap ede ti fanm nan a parèt alèz lòske lap pale ansanm avè w tou man. E nan yon kontèks konsa m garanti w gen plis posiblite pou ti fanm sa vin alèz nan pale ansanm avè w ke l mare man. Paske otan de fwa ke ou menm ou alèz, sa ap rann ti fanm nan alèz tou. Pawòl sa li menm li parèt on ti jan funny tou, se si ke ti fanm nan li menm l ap gon reyaksyon k ap parèt plizoumwen rilaks anvè w. E lòske l fin reponn ou baz, ou ka just kontinye pou di l, se pandan w tande l lan lè w santi w alèz, bagay sa yo, konprann menn. Epi just itilize repons li ba ou yo pou kontinye konvèsasyon ansanm avè l. Fè kantite tan w vle ap pale a fanm nan baz, epi just poze l kesyon sou relasyon menn, konprann. Se jan de sijè sa yo k ap kreye atraksyon lakay fanm nan pou ou menn. Ok baz. Avan m pase a dezyèm pawòl la mesye, m vle n konnen ke se pa tout pawòl yo pou itilize youn dèyè lòt menn. Ou ka itilize youn jodi an la epi yon lòt jou ou itilize yon lòt baz. Ou konprann? Ann pase a dezyèm pawòl la byen rapid. Ou ka di l yon bagay konsa. M te toujou tande pale de rèn syèl la, rèn tè a. Men w konnen m pa t janm kwè nan yon pawòl konsa. Yeah, epi voye mesaj la konsa bay manzè, man. Se si ke manzè ap reponn ou mesaj la kanmenm, man. Paske w pa nan bagay salut, kòman w ye, èske w anfòm, bagay sa yo. Yo, si m pale de bagay sa yo twòp, man, m pa bezwen di anyen sou yo, paske n konnen medam yo tande bagay sa yo twòp, twòp, twòp. Ok, man. Epi se si ke lè manzè reponn ou, man, pa di l, yeah, se fèt m ap fè la. Koz jodi an la m resi rankontre l. Manzè ap santi ke ou se yon nèg ki funny anpil, ou se yon nèg ki cool paske ou di l ou rankontre rèn syèl la, rèn tè a jodi an. Ou ka just di pawòl la nan sans ke pou l santi ke li koresponn avèk moman ke ou te rankontre l la, man. Konprann, m pa konn si se nan maten oubyen si se nan yè, ou konprann, ou wè sa m di w la wi, man. Epi pe enpòt jan l reponn ou ka just di l. M ap still kontinye fete paske se avè l m ap ekri la. Epi voye mesaj la ba li, man, se si ke l ap di w a kiyès w ap ekri a. Paske ou gentan konnen se avè l w ap ekri. Tout bagay sa yo, ou konprann, ou just parèt de manyè endirèk. Paske lè w parèt endirèk la, sa rann ou parèt misterye nan zye fanm nan tou, baz. Non sèlman w misterye, epi w parèt enprevizib, fanm nan pa konnen kisa w pral di egzat, li pa konn ki reyaksyon oubyen ki pawòl w ap di, baz. Konprann depi o preyalab. Epi ou konnen e fanm, l ap toujou pran pòz li pa konprann, l ap toujou pran pòz se yon mistè pou li, bagay sa yo. Ou menm ou ka just di l. An pasan, rèn nan, w ap vin pran yon vè ansanm avè m nan fèt la? Yeah! Epi pe enpòt jan manzè reponn, si l ta di w l ap vini oubyen l ta di w li p ap vini, ou ka just di l ou se yon nèg ki renmen pataje anpil epi ou ka mande l èske l chich. Se si ke li menm l ap di w li pa chich, bagay sa yo. Ou konprann, w ap itilize pawòl pou kontinye konvèsasyon an, pou fè konvèsasyon an enteresan, man. Lòske l di w li pa chich, ou ka di l e sa m ap di, yon rèn pa ka chich. Ou konprann, man? Epi, ou pa bezwen twò aksantye sou mo rèn nan twòp non, jis pou fanm nan pa santi w ap monte grad li twòp, man. Ou konprann? Paske fanm pa renmen lè w mete l nan pyedestal, men ou just pale nan yon fason ki cool. Pou antre nan may fanm nan, pou fè l santi ke, yow, aprè ou menm kòm nèg ki ka pale avè l konsa, l ap difisil anpil pou jwenn yon lòt nèg tankou w, frè m. Twazyèm pawòl ou ka itilize pou kòmanse konvèsasyon an ti fanm, man, ou ka just di l. Yo toujou di se Lespri Bondye ki abite nan lòm. Se kounye a m wè e pa vre. Voye mesaj la ba li, baz. L ap reponn ou kanmenm. Epi lè l reponn ou ka di l, koz depi lè m fin pran nimewo w la, tout sa w ap fè lakay ou se nan kè m li reponn mwen. Yeah! Sa w di a biza, men pa bliye se bagay biza yo k ap fè fanm nan wè w se yon nèg ki pa pè di sa k nan lespri w, man. Epi w ka just kontinye pou di l, sa se yon prèv klè ki montre ke lespri w tou abite nan mwen. Yeah, lespri w nan mwen la. M pap ba w manti baz. Yow, fanm nan ap santi ke ak jan de pawòl sa yo, se pa di l pil bèl pawòl, bagay, konprann, laisser la lune, laisser soleil. Sa m di w la, se pa yo k ap fè w kòmsi antre nan may fanm nan non frè m. Se lè w parèt natirèl nan sa w ap di yo, man. Ou ka di yo di de grenn pawòl la epi w parèt natirèl ladan l, ou antre nan may fanm nan, w krake l baz. Mesye, m pa vle al twò long ak videyo a non, men m sere katriyèm grenn pawòl la pou nou, men. Si n enterese ansanm avè l, n a fè m konnen nan kòmantè yo baz. Pa bliye like videyo a pou l rive pi lwen ke posib, man. Epi pa janm bliye pou n poze kesyon n vle nan kòmantè yo, man. N ap kwaze a la pwochèn pou yon nouvèl videyo. Ciao!